Bondye beni chak moun nan lè sa ki pral tande e ki pral gade videyo sa nan kèlkeswa kwen de latè a kote w ye a, Bondye beni w. Alò, videyo sa li gen yon temwanyaj vivan ladan l, yon bagay ke Dye fè ke lòm li menm pa t ka fè anyen. E donk, demwazèl sa w ap gade la ki nan foto sa, e donk demwazèl sa, li te dòmi, ebyen se konsa li fè yon rèv. Men li pa t bay rèv la twòp enpòtans. Ebyen se konsa, li te leve nan demen, li ale vann, paske se machann li ye, l al vann. Lè li ale, ebyen se konsa lè l ap retounen lakay li, ebyen li depoze yon valiz nan bò kote ou wè nou mete men an, kote n kenbe l lan. Ebyen gade bo a te twò lou, li te santi bo a lou, ebyen li pa t kapab, ebyen e kenbe valiz la, valiz la li pa t ka sipòte valiz la nan bò a paske bo a li te vin tèlman lou, ebyen li te vin resevwa yon atak. Ebyen demwazèl sa resevwa yon atak ki pèmèt ke l vin gen yon bò ki paralize. Kote ou wè men mwen kenbe a, ebyen men an te vin pòk, ebyen pye a l pa t kapab mache, li te genyen yon bò ki pòk menm jan avèk yon moun ki fè stroke. Ebyen se konsa. Demwazèl la ta pral, ebyen, e monte sou yon montay kote nou toujou lapriyè, ebyen, kote, ebyen, Bondye li menm ta pral fè gras, nou te priye ansanm avèk li, ebyen, se konsa demwazèl la te vin al lakay li, men malgre sa, li potko nan nòmal li. Ebyen, se konsa, ebyen, nou ta pral resevwa yon lòt apèl ankò pou ke nou te kapab al ba li yon vèy de nwi nan madi. Ebyen, lè nou monte lakay li, n al bay vèy de nwi an, e nou te antre avèk pouvwa e pisans Bondye. Ebyen, lè sa a, Dye li menm, li te, ebyen, itilize nou nan fason pa li, ebyen, te pèmèt ke nan lè ke li ta pral fè, ebyen, minwi, ebyen, Bondye li menm, li te opere mirak la. Li te rann ke demwazèl la pa t ka kenbe anyen ak men an, li pa t ka mache, ebyen demwazèl sa a, Bondye pral, ebyen, leve defi a, paske li te fè yon lòt rèv pandan l vin malad la, li gade l wè, ebyen se de moun ki ansanm avèk li, ebyen lè sa a, Li pral wè li bay kay li do, se kòmsi s on moun k ap di lakay li babay. Sa vle di se kòmsi s on moun li achte. Ebyen kisa? Yo pral di l konsa, ebyen pou l fè yo kado 50 goud. Ebyen li pral di, bon kote m jwenn 50 goud? Kote m pral jwenn 50 goud pou m ba nou? Ebyen, lè l fin di sa, ebyen, lè l gade li wè li vin antre pou l al chache, ebyen kote l jwenn kòb la, Li di l gade, li pa gade, e li pa ka kòmsi wè èske li bay moun yo lajan an. Ebyen, apre sa l pral redòmi ankò, pandan l vin malad la toujou, li pral fè yon lòt rèv, li wè, ebyen, se yon kote l kouche a, ebyen, gon moun ki frape yon tòl nan tèt li, kòmsi l frape tòl la, bri a reponn nan tèt li, epi moun nan ap rele l, li rele entèl, Entèl li ba l 3 kout rèl, ebyen menm kote a l vini pou l al reponn, ebyen gon moun ki bouche bouch li, mete men nan bouch li, bouche bouch li ki di èske w konn moun yo ki fè w ap reponn yo a. Mezanmi m pral fè nou tande yon ti kal nan temwanyaj la pou m fè w konnen sa Bondye li menm li ka fè, paske pa gen anyen Bondye pa. Konsa Biblia la kanpe pou m pase bouch mwen, li di mwen konsa, èske w santi ou pale pou mwen? M di wi pas m santi m pale pou mwen. Li di m kisa w ka ou santi w pale? M di m pa konnen santi m santi m konsa. Kounya la li di m al pran 2 galon dlo pote ban mwen. M antre anndan kousin nan m pran 2 galon dlo, m lave an mitan tout moun yo, m pran pastè, 2 galon dlo. Men, mwen sa se Bondye fè pou mwen. Paske nan eta m te ye, m pa t panse m t ap fè sa. Paske gen moun ki te gentan vini ap bay matant mwen konsèy pou yo fè lòt bagay, men Bondye touche matant mwen, li pa gen konsèy. Kenpòt lide yo vin mete devan l, li rele pastè. Kenpòt lide yo mete devan l, li rele pastè. Pastè a di w pa bezwen fè kè w sote, ke m ap geri w. Ou pa bezwen boulvèse kè w, ke m ap geri w. Epi m gon revelasyon ke sa, lè yo vin priye ansanm avè m nan, yo di konsa, m ap goumen, m ap goumen. Bondye fè chans lan pou mwen. E malgre m santi men an yon ti jan fèb, e pye a tou yon ti jan fèb, tankou m M k ap mache konsa epi m santi fè konsa. Non, Bondye gen pou l blende w. Blende pi anime. M vin santi yon ti jan bagay lè m pase sou yon bagay, m santi fen. Li pa menm jan avèk sèch la. Li pa menm jan avèk sèch la. Ban m poze w yon kesyon. Ami lèzòt k ap gade m nan, m kwè nou wè premyè videyo jedi pase a. Nou te wè kòman jèn fi a t ap mache. Nou t ap priye pou li la, li te an blan e nwa. Li pa t ka kanpe. E nou geri ankò madi? Li geri madi. Nou pa rekonèt pastè legliz kote jèn fi a mache a. M pa konnen. Sèlman l rekonèt evanjelis Jean Marie. Epi sèlman voye jèn fi a ban m la jedi pase. Epi nou priye pou li la. Epi, lè pastè a rive, lè CNT a rive lakay li, pastè a rele nou nan dimanch. Nou kouri. Li di, Pastè Mike, èske w ka vin ban m yon vèy de nwi lòt bò avèk ti fi a? M pa di ni pastè, ni si m ap panse, ni si m p ap panse, m di wi m prale. Mwen konsa menm. Se sa. Pa nan bagay e pa fidèl mwen, e pa sesi. M di wi m prale. Se sa. M di sèlman pas, m pa gen mwayen la non, kòman w ap fè ede m a transpò machin? Li di m ap ba w gwa grit chache. M nik di sòlda yo sa nan telefòn, tout sòlda a abrite. Pou m debake la. E se pa la! E pa la bit la soti non! Nou rive tou pre, nou rive tou pre ayewopò Isabela. Gen moun ki konnen. Lè n rive tou pre bò ayewopò Isabela, nou fè konsa. Kounye a, nou file, nou file, nou fè gen de kote nou pase anba rak bwa konsa nou pase pou n al la. Gen kote machin nan pa ka mache, e labou tou wòch. E pa la non. Pou nou rive jis byen lwen. Kote n ap fè prèske inèdtan epi k ap kouri machin lè n ta prale a pou n al la. E pa la. Lè m gade m wè se nan raje m ap antre, nan nwit n ale. Donk depi m rive lòt bò a, depi nan machin nan, tout sòlda kòmanse rapote nan zòn nan. Lè n rive nan lakou a, nan legliz la, nou frape legliz la. Nou frape legliz la. Pandan n ap fè yon priyè kraze twòn Satan. E pandan m ap priye konsa, pandan l prèske minwi, m wè gon moun tout e blan, yon lonbray ki soti pa isi, li travèse chanm nan, l pran deyò, l al fè wout li. Epi apre kèlke minit, li pral fè minwi. Jèn fi a li. Jèn fi a gon latranblad ki pran l nan fenèt la konsa. A tout pye a, epi l leve vouch! Men li. Men li. Bondye fè l. Sa vle di, tout moun ki la e tout moun k ap gade m, fè Bondye konfyans. Pa depanse kòb ou nan dyab. E aktyèlman la, n ap di sa. E pou tout moun ki pral gade nou sou lèzond, non pa nou se Pastè May Raphaël. Nou menm nou senp, nou pa makiye. Nou pa fè okenn bagay makiye. Si Bondye pa ba nou pèmisyon poze men sou moun, nou pa poze. E n ap di sa, nenpòt moun ki kokobe, tout moun k ap gade m la, tout moun ou konnen ki gen kokobe, depi w konnen moun nan vle asepte Kris, mennen l ba nou pou nou priye pou li. Nou resevwa yon manda nan men Letènèl pou nou geri maladi, pou nou pran moun anba men dyab. Jèn fi a libere. M kwè jodi a fò, mwen, lè w geri a fò nenpòt 3 semèn depi w malad, pa vre? 3 semèn kokobe. Kokobe m di w wi. Kokobe l pa ka mache. Gen moun la te wè l. Li te vin pi mal. Lè n rive lakay li a, li te vin pi mal. Paske men an te vin bay ralanti konsa. Epi l ap souke, l ap tranble. Bò a, l pa t ka mete pye atè. Men Bondye geri l jodi a. Li vin di Bondye mèsi. Èske nou tout pa kontan legliz? Amèn! Mwen menm kontan. Nou aplodi. Bondye mèsi pou gwo mirak sa. Nou pwononse sou lavi w menm jan n te pwononse anba. E m ap toujou di Bondye pou l pa janm kite m ipokrit, pou l pa janm kite m pa gen espri de pataj. Mwen m gen, kòman m te ka sa, mwen lakay mwen, kote m fonksyone m gen yon espri de pataj. M toujou prè pou m ede yon moun. Epi, ke Bondye beni pastè sa tou ki gen konsyans. Gen moun menm si l konn yon konba pa konba pa l, li rete jiskaske moun nan mouri nan men l. Amèn, amèn, amèn. Bagay serye m ap di la. Gen moun ki nan levanjil ki malfektè. E pou sa pastè a fè a, li ka sove. Amèn. Si l rete dwat, Bondye beni w. Paske nèg la gen konsyans. Bon, konba pa konba pa l. Li oblije rele nou, ba l mande bakòp, n ale. E Bondye fè gras. E avan nou te vini, konbyen vèy de nwi nou te gentan fè nan lakou a? Nou te gentan fè plizyè. Anyen pa mache? Anyen pa mache. Pye m te vin mal. Gen moun lè yo vin priye, yo tou dòmi ansanm avè m. Yo tou fè vèy de nwi. Sa vle di yo fè nenpòt 3 ou 4 vèy de nwi. Bondye te vle pou te Men Bondye libere. te vle pou li pou E lafwa w nan Bondye tou geri w. E n ap pase mesaj sa avèk tout moun k ap gade nou sou lèzond. Nou pral tèmine. Tout pastè k ap gade nou sou lèzond, aprann met tèt ansanm pou nou viv. Labib di ansanm nou fò. Lè konba ou pa kapab ladan l, rele yon lòt sòlda nan konba. Moun ou konnen k ap fè levanjil. E pa blofè non. Nou menm nou pa fè lwanj tèt nou. Men nou mete nou nan yon kondisyon. Si nou mande Bondye yon bagay pou l ka fè l pou nou. M swete ke Bondye beni nou. N ap sèlman fè ofrann pou nou kapab tèmine. N ap sèlman fè ofrann pou m voye nou ale. Mèsi bokou. Mèsi pastè a. Mèsi Bondye. Amèn. Tout glwa pou Bondye. M pa kwè l te touche non. Ou poko touche lalwil non. Touche ponyèt la. Nou pral priye pou nou. Aprè w fin tande yon si bèl temwanyaj konsa, ki refleksyon w ap fè? Pi gwo refleksyon w kapab fè se èske ou gen Jezi nan lavi w? Èske w asepte Jezi deja? Ya kesyon sa se ou menm ki pral reponn li. Men n ap fè w konprann ke kèlkeswa moun ki ta antrave, ki ta gon moun dyab ap pèsekite, ki ta gon moun ki paralize, ki kokobe, ebyen depi w gen lafwa ou kwè nan Bondye, e w kwè moun sa li prè pou l asepte Jezi kòm sovè e mèt pèsonèl li, ebyen nou menm nou prè pou n batay pou moun sa, nou prè pou nou kapab lapriyè ansanm avèk moun sa, ebyen pou pèmèt ke Bondye kapab reyalize gwo bagay pou li. Donk se pa bagay makiye, se pa kòmsi mirak ke nou menm n ap pwograme, men se sa Bondye li menm li fè. Donk sa vle di tout moun ki ta renmen antre an kontak avèk nou, ou kapab toujou kontakte nou afen ke ou kapab antre an kontak avèk nou. Donk si w ap viv dirèkteman an Repiblik Dominikèn, kèlkeswa kwen kote w ye an, donk depi ou kwè ke Bondye li menm li kapab aji, li kapab fè wout pou ou, e nou menm nou kwè sa, pa gen anyen ke Bondye pa nou an pa kapab fè. Pa gen anyen ke Bondye ki kreye syèl la ak tè a pa kapab fè. Donk senpleman fè Bondye konfyans e antre an kontak avèk nou afen ke ou kapab ebyen e jwenn solisyon paske Bondye.